Vèsè pou jounen an. Ezayi, chapit 28, vèsè 5. Ezayi, chapit 28, vèsè 5. Jou sa a, Senyè ki gen tout pouvwa a pral tankou yon bèl kouwòn flè pou rès moun ki pa mouri yo, yon bèl kouwòn dyaman pou sa ki chape yo. Jou sa a, Senyè ki gen tout pouvwa a pral tankou yon bèl kouwòn flè pou rès moun ki pa mouri yo, yon bèl kouwòn dyaman pou sa ki chape yo. Ezayi, chapit 28, vèsè 5. Jou sa a, Senyè ki gen tout pouvwa a pral tankou yon bèl kouwòn flè pou rès moun ki pa mouri yo, yon bèl kouwòn dyaman pou sa ki chape yo. Se te vèsè pou jounen an.